Bonswa mes amours, kòman nou ye? Kòman nou ye? Jodi a mwen salye nou trè fò. Mwen pase pou m vin fè yon ti pale ansanm avèk nou, pou m vin videyo sa, pou m vin fè videyo sa pou nou. M kapab di li se yon videyo, an menm tan li se yon solisyon. Yon videyo, m kapab di yon videyo solisyon. Se kisa l ye? Byen petèt gen nou, gen nan nou ki ap soufri menm jan ansanm avèk mwen. Paske mwen konnen soufrans sa li menm li amè, li pa dous. Kisa l ye? Alepòk, lè m ap viv Ayiti, lè m gen règ mwen, mwen sitèlman woule atè, règ sa sitèlman ban m travay pou m fè, mwen kapab di w mwen pa ka sipòte. Li vrèman fè m mal, li vrèman, pafwa, menm sèl m pa ka fè. Sitèlman li fatige m. Ebyen, ou k ap soufri menm jan ansanm avè m. Jodi a Bondye kapab ba ou yon solisyon. Lè mwen, lè m pati, lè epòk lè m pati, rive m rive nan peyi Chili, ebyen, règ sa li menm, se pa paske l pa fatige m. Se pa paske li pa fè m mal. Men mwen jwenn yon soulajman ansanm avèk li, men m potko dekouvri kisa ki koz mwen jwenn soulajman. Byen petèt ou ka gen yon vant fè mal, règ, se fredi ka ba ou l tou. An menm tan, ban m kouri di w sa avan m di w, m ba w reyalite a. Ou menm ki gen vant fè mal, règ k ap soufri anpil, e fèy zaboka, sitou fèy zaboka vyolèt la, li bon pou fredi anpil. Si ou jwenn fèy zaboka vyolèt lan, e ou bouyi l de tanzantan, l ap retire fredi a pou ou. L ap retire fredi a pou ou. Ebyen, mes amours, lè m premye vini Chili, mwen twouve m, mwen jwenn plant sa. Mwen jwenn floutiya sa, men ni. Mwen jwenn floutiya sa, men ni. Wè, mwen jwenn floutiya sa. M ap manje l, li rele cereza. Li rele cereza. M ap manje l, m pa konnen pou kisa l bon, sèlman m konnen li bon pou kò a, m kòmanse manje l. Li rele cereza an Ayiti, gen moun ki konnen l sou non sa ki se seriz. M kòmanse manje cereza, men m pa janm konnen ki efè l fè nan kò m pou afè règ lan. Premye vini m vini Chili, m kòmanse manje cereza. Manje cereza, manje cereza. Se gade m gade, lè mwa rive, m wè règ la vin sou mwen. Men m pa janm konnen si te cereza ki bon pou, ki fè efè a nan kò a. M pa t janm konnen. M kontinye ap manje cereza. Lè m kontinye ap manje cereza, dezyèm mwa ankò, se rete m rete, mwen wè règ la vini. M di m pa kab konprann pou jan m konn ap woule atè, ansanm avèk kesyon vant fè mal sa, donk, m pa konprann. Epi sa vin rete, kèlke mwa m pa kontinye manje l, doulè règ di men ni. Doulè a di men ni, men ni, men ni. Ebyen, ane sa m vin dekouvri l vrèman vre. Li fè yon travay lakay nou, lakay sitou fi ki ap rele avèk vant fè mal. M dekouvri l ane sa. Ane sa, m manje l anpil, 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 anpil. Lè m manje l, m konsome l anpil. Ebyen, pandan m ap di w sa la, ban m manje yonn. Li vrèman gou, li vrèman bon. Mwen manje l anpil. Lè m manje l, m ap swiv. Se wè m wè règ la vini. Lè règ la vini, ou konnen, p ap pa gen ti doulè. Li ban m yon ti doulè tou piti. Tou piti, m la m ap swiv. Swiv, swiv, m di m pa ka konprann. Epi se yon lòt moun, pandan m ap pale ansanm avèk moun nan, moun nan di gen lè cereza bon pou vant fè mal, paske li menm lè l gen règ li konn ap woule atè. Men depi l kòmanse manje cereza, se rete l rete li wè règ la vin sou li. Ebyen, mes amours, m kapab di w jodi an, sele sa, li vrèman bon. Byen petèt li ka rar pou ou, gen kote ou rete li ka rar pou ou jwenn li. Men li vrèman bon. Ou wè sitou, lè ou pral gen règ ou, ou konsome l, li vrèman, vrèman, vrèman bon. Li ede w. Mwen m pa fè etid li. M pa konnen ki efè li fè nan kò m, men li ban mwen yon bon soulajman, li bay lòt moun yon bon soulajman. Li vrèman bon, paske tout sa ki bon, wè ban m mete grenn nan la. Tout sa ki bon, m renmen pataje, paske m konnen w ap soufri, m renmen pataje, paske m konnen doulè a pa dous. Konsome sele sa, konsome sele sa. L ap ede w ansanm avèk doulè règ ou a. Li vrèman bon, li vrèman soulaje w. W a ban m rezilta. W a ban m repons, w a di sa m di a gen yon part de réalité ladan l. Se ke, mes amours, gen bagay nou pa neglije. Nou pa neglije yo. Gen de fwi, nou neglije manje yo. Men mwen menm mwen pa zanmi fwi. Mwen pa zanmi manje yon bagay k ap bon pou mwen. Se konsa ke m ye. Epi poutan yo bon. Tout sa, la Bible di tout sa Bondye kreye, tout bon pou manje. Mes amours, manje, konsome sele sa. Li ap bon pou ou, li ap ede w. W a ban m rezilta, w a ban m repons kisa li fè ansanm avèk doulè vant fè mal ou a. Li vrèman bon. L ap ede w avèk doulè vant fè mal ou a. L ap ede w anpil, l ap soulaje w. W a ban m repons. Se la ke mwen rete ansanm avèk ti videyo a. Pa neglije konsome li. L ap bon pou ou. Ok?.